Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou Citadelle Promo. Jodi a nou vin montre w kèk astis ki gen sou WhatsApp, kèk sekrè ke ou poko dekouvri, petèt ou potko konnen sa, kapab ou te konnen l tou. Premye sekrè ke n ap montre w jodi a, se ou menm, sitou medam yo, ki sibi anpil de jan de sitiyasyon sa yo, lè y ap voye pati entim yo bay mennaj yo, kote ke mennaj yo konn pibliye yo bay zanmi, konn fè yo abi. M panse jodi a nou pral montre w yon sekrè lè w ap pataje foto oubyen videyo pou ke jan de erè sa yo pa rive w ankò. Avan ke nou kòmanse, n ap mande w si w poko abòne chanèl la, fè sa kounye a, peze ti klòch notifikasyon an. Chak fwa nou anvwaye yon videyo, nou mete l sou YouTube, YouTube ap fè w konnen sa. Ann swiv avè nou. Premye sekrè a se kisa w ap fè. Egzanp la, m pral voye yon foto ba yon moun. Men foto sa a, si m vle ke li wè foto a yon sèl fwa, yon sèl fwa, apre sa li p ap janm wè foto a ankò. Depi ke li fin ouvri foto a, li gade l, apre sa depi l fèmen, li soti nan foto a, li p ap janm ka wè l ankò. Li p ap ka fè screenshot, li p ap ka pataje l, se sèlman gade l ap gade l, apre sa depi l soti, li p ap wè l ankò. Nou pral fè yon demonstrasyon pou wè. La, nou nan kontak la pou wè. W ap peze nan ti sin kamera sa ou wè la. La. Ok, la, egzanp, n ap pran, ok, m ap pran nenpòt. M chwazi yon foto. Ok. W ap peze, ou wè, kote pou ajoute yon lejand lan, kote sa vle di si w vle voye di moun yon bagay, ou bezwen ekri yon bagay anba foto a. W ap wè 1 sa, 1 an. W ap peze l. Ok, ou wè la, li ba w yon mesaj ki di le message à vue unique vous assure plus de confidentialité, patati patata, bla bla bla, ok. N ap peze ok. Epi, nou pataje l. Nou voye l ale. Ok, li ale. Kounye a la, men sa m pral fè pou ou. Mwen prale nan kontak la ki voye l la, epi m pral fè demonstrasyon, ou pral wè. Ann ale. Ok, kounye a la, nou pral verifye pou nou wè, nou pral wè kòman foto a rive, epi lè l rive kòman ke l ye. Nou prale nan WhatsApp. Talè. Pwent la ban m ti pwoblèm, men m te mouye genlè. Ok. Ok, la nou wè nou rive sou WhatsApp la. Pandan nou rive sou WhatsApp la, n ap wè Hello a. Hello a se li ki voye foto a ban mwen. M klike sou li. Ou wè jan foto a parèt la? Li parèt sèlman li make foto. Nou klike sou li. Nou wè jan l parèt, li parèt tou nwa. Fò m di nou sa k fè l parèt tou nwa, menm foto a nou pa wè. La se yon screen video m ap fè. Ou wè m klike sou li pou m bat pou m fè screenshot, li pa kapab. Sa vle di, nou wè l parèt tou nwa, sa vle di, menm screen video m ap fè, WhatsApp pa bay aksè pou foto a parèt. Sa vle di menm si se yon foto entim ou oubyen yon video entim ou voye bay mennaj ou konsa, li p ap parèt. Èske n konprann? Li p ap, moun nan p ap ka fè screen video, li p ap ka fè screenshot. E menm si gen de aplikasyon yo mete pou fè kòmsi pou anrejistre ekran telefòn nan, la w ap wè m ap itilize l, li pa parèt, nou tounen back. Ou wè sa se yon lòt foto m te gentan voye, m pral klike sou li ankò, n ap wè l parèt tou nwa. Menm jan an. Sa vle di screen video a, wè m ap klike sou li paske l gentan ouvri. Li gentan ouvri deja, m ap bat eseye pou m reouvri l, li pa kapab. Sa vle di, se yon sèl fwa w ap ka wè foto sa. Yon sèl fwa w ap ka wè video a. M klike sou premye foto m te voye deja a, wè l parèt nwa ankò. Ou pa wè anyen. E li pa ka reouvri ankò. Sa vle di foto sa te deja ouvè. Moun nan ap ka wè l yon sèl fwa. L ap ka wè video a yon sèl fwa. Sa vle di, m panse, medam, si ke nou pran nan cho kounye a, se nou ki vle pran nan cho. Si ke nou pran nan pwoblèm kounye a avèk mennaj nou, n al voye video chat la ale, foto chat la ale, nou kite moun nan jwenn li pou l voye bay yon lòt moun, pou l pataje yon lòt moun, se nou ki vle. La, depi nou voye l, nou voye l yon sèl fwa, moun nan se wè l bezwen wè chat la, depi l fin wè chat la, chat la siprime. Si w wè moun nan ap fè koken avè w, li vle pou chat la ret sou telefòn li, ou deja wè li gen yon lòt entansyon. Paske si se chat la ou te bezwen wè, m panse ou ka wè l kont ou la. Paske depi moun nan ap ouvri l, l ap ouvri l yon sèl fwa. Aprè sa, depi l fèmen, li retounen back, li pa gen dwa janm wè foto sa, ni videyo sa ankò, pou jiskaske ou vle revoye yon lòt ba li ankò. Alò, m panse, kisa w ap tann pou abòne, mezanmi? Si w wè si w poko abòne, se ke konnen w ta mechan anpil. Ou mechan anpil si w wè w pa ta abòne avèk Citadelle Promo oubyen Badine TV. Si w wè w pa abòne la, ou mechan. Fò m di nou sa, menm si nou wè ekran an parèt tou nwa, se ke moun k ap gade foto a ap wè l. Se paske se screen video a k fè nou wè l parèt tou nwa, m di nou sa. Men moun nan ki nan telefòn nan, l ap gade, l ap wè foto a, l ap wè videyo a, ok? Nou pa bezwen enkyete nou pou sa. Dezyèm sekrè ke n ap montre w sou WhatsApp, èske w te konnen sou WhatsApp ou kapab ajoute yon son notifikasyon pou WhatsApp la espesyalman? Ou potko konn sa? Ebyen m pral montre w. Nou prale sou WhatsApp. Ou prale nan 3 ti pwen sa ou wè anlè adwat la. Ou prale nan paramèt. Epi ou prale nan notifikasyon. Nou wè? Ou prale nan son de notifikasyon. Ok. Men tout lis son yo. La, si ou vle, ou ka mete nenpòt sa ou vle. M ap fè w tande kèk nan yo. Sa nou renmen an, nou ka kite l sou li, ok. Apre sa, nou fè back. La, kounye a, depi yo voye yon mesaj WhatsApp ba ou, l ap sone avèk son sa ou kite sou li a. Èske ou te konnen kòman menm si w li stati yon moun pou moun nan pa wè sa? Ebyen, si w pa t konnen, m pral montre w. Ou prale nan 3 ti pwen adwat sa yo ankò. Ou prale nan paramèt. Ou prale nan konfidansyalite. Epi wè konfime de lèkti, ou dezaktive l. Wè la, menm si w li stati yon moun, moun nan p ap janm wè sa. Menm si moun nan voye yon mesaj ba w, ou li l, moun nan p ap wè sa. Ok zanmi m, èske w te konnen kòman pou mete WhatsApp ou an sekirite? Ou potko konn sa, m pral montre w sa. Ann ale, nou pral nan WhatsApp. La nou rive sou WhatsApp. Nou prale nan 3 ti pwen ou wè adwat yo. Nou prale nan paramèt. Nou prale nan kont. Lè nou rive nan kont, nou prale nan notifikasyon de sekirite. La epi, l ap di w afficher les notifications de sécurité sur ce téléphone, cet appareil. Nou aktive l. Ou wè la, kèlkeswa moun ki tante pirate WhatsApp ou, rapid WhatsApp ap voye yon notifikasyon ba ou pou l voye di w ke gon moun k ap tante pirate WhatsApp ou. La kounye a ann ale medam. M konnen nou renmen bloke moun. Dèfwa tou gen moun ki bloke pa erè. Konsa tou ou konn fin bloke yon moun, nou ta renmen debloke l men nou pa konn ki kote pou n al debloke l. Ebyen m pral montre nou ki kote n ap jwenn tout moun nou bloke yo si yon jou nou ta renmen debloke yon moun. Nou prale sou WhatsApp. Lè nou rive sou WhatsApp la, padon, nou prale sou, talè, talè, kaptè anprent la ap bay ti pwoblèm talè, men m genlè mouye. Ok, nou prale nan 3 ti pwen adwat yo, nou prale nan paramèt, nou prale nan kont, Padon. Padon. Nou prale nan konfidansyalite, padon. Nou prale nan konfidansyalite. Epi n ap monte, n ap desann anba. N ap wè nou gen kontak bloke. N ap wè mwen menm la, m gen 18 moun ke m bloke. Nou wè? Kounya la, depi w vle la, si w ta renmen debloke yon moun, trè fasil, w ap jis ale nan, klike sou moun nan, epi w ap jis debloke moun nan. Ok, se trè fasil. Ok, kounya sa se pou moun ki gen sim. Dèfwa moun konn gen sim li fè yon WhatsApp sou li, epi aprè yon nonb de tan, swa sim nan pèdi, men li ta renmen toujou kenbe menm kont WhatsApp sa. Li pa difisil. Nou prale sou WhatsApp. La kounya la, nou sou WhatsApp la. Nou prale nan 3 ti pwen anlè yo. Nou prale nan paramèt. Epi nou prale nan kont. Epi la n ap wè changer de numéro. Nou klike ladan. Ok. Epi n ap gade anba, n ap di suivant. Kounya la, kisa a fè? Kounya si ke ou te gen yon kont WhatsApp sou yon nimewo, nimewo a pèdi, ou ta renmen kenbe menm kont sa, ou pa bezwen al kreye yon lòt, li pa difisil, w ap jis ale nan premye kontak la, Epi w ap klike la, w ap mete ansyen nimewo ou genyen ki pèdi a. W ap mete l. Epi apre sa, nan anba a, nan dezyèm nan, w ap ajoute nouvo nimewo ke ou vle itilize kounye a. Ok, lè w fin antre l, epi w ap peze suivant. M konnen gen anpil nan nou la, lè nou ale sou WhatsApp oubyen lè nou soti sou WhatsApp, nou pa renmen lè moun wè ni lè nou te an lin, ni dènye fwa nou te an lin, ni kilè nou soti sou WhatsApp la. Alò, li pa difisil. Ann ale, nou prale sou WhatsApp. Nou pral anpeche moun pa ka wè sa. Nou prale sou WhatsApp. Nou prale nan 3 ti pwen anlè yo adwat yo. Nou prale nan paramèt. Lè nou rive nan paramèt, nou prale nan konfidansyalite. Epi n ap wè prezans an liy. Nou klike sou li. Wè la, tout moun ka wè kilè m an liy, kilè m pa an liy. Kounye a, n ap mete l sou pèsonn. Sa vle di pa gen pèsonn k ap ka wè kounye a. N ap pran yon dezyèm opsyon, se pa tout WhatsApp ki genyen l. Men nan dezyèm opsyon sa yo di qui peut voir quand je suis en ligne. Ok? Li sou tout le monde. M ka mete l identique à dernière présence en ligne. Sa vle di, dènye fwa m te an liy, li mèt se te mwa jen, moun nan ap toujou wè depi jen m te soti sou WhatsApp, e poutan se pa vre. Menm si m sou WhatsApp la, moun nan p ap janm wè, kit m soti sou li, p ap wè kilè m te soti, ki dènye fwa m te an liy. M konnen gen anpil moun ki konn ap sere ti mennaj yo pou ti mennaj yo pa wè. Pa al di si se mwen ki te moutre nou, ok? Kòm rekonpans, sonje bay videyo sa yon jèm. Sonje abòne si w poko fè sa, peze ti klòch notifikasyon mete sou tout pou w pa pèdi okenn lòt videyo ke n ap lage. M konn tande gen anpil moun k ap joure dèfwa paske yo mete yo nan gwoup, paske yo pa renmen nan gwoup. Ebyen apati de jodi a m pral moutre w kòman pou fè moun pa ka mete w nan gwoup, pou fè moun anpeche mete w nan gwoup. Li trè senp, ann ale. Nou prale sou WhatsApp. Ou prale adwat nan 3 ti pwen yo, ou wè anlè a. Ou prale nan paramèt. Ou prale nan konfidansyalite. Epi w ap desann. Ou wè la, w ap wè gwoup. Klike sou gwoup. Lè w rive la, w ap wè mwen menm mete pa m nan sou tout le monde. Paske se mwen k dakò pou moun mete m nan gwoup. Lè sa, nenpòt moun ka mete m nan yon gwoup, paske sa pa ban m pwoblèm. Sitou mwen bezwen gwoup la pou m pataje de lyen ke lè m mete videyo sou YouTube, m konn pataje link yo sou gwoup yo. Se sa k fè m pa anpeche moun mete m nan gwoup. Men ou menm ki pa dakò moun mete w nan gwoup, li trè senp jodi a pou anpeche sa. W ap desann anba nèt, w ap wè mes contacts sauf, sa vle di w ap retire sou tout le monde, w ap klike sou mes contacts sauf. Kounya la, si w vle la, w ap chwazi yon moun, yon grenn moun ou vle, se sèl moun sa ki pou mete w nan gwoup. La m ka chwazi youn. Ou wè m chwazi. Kounya la, epi m peze ti V sa. Sa vle di se sèl moun sa la k ap ka mete m nan gwoup. Aprè sa, kèlkeswa kontak la p ap ka mete m nan gwoup. Li p ap ka ajoute m nan okenn gwoup. Apati de jodi a, ou p ap bezwen al joure pou w ap di kiyès ki mete m nan gwoup. Ok? Trè senp. M konnen gen anpil nan nou la ki ta renmen kache kontak ke nou genyen sou WhatsApp yo. Ebyen depi jodi a m pral montre w kòman pou kache tout kontak ke ou gen sou WhatsApp yo. Li trè senp, nou prale sou WhatsApp. Nou prale nan 3 ti pwen anlè sa yo. Nou prale nan paramèt. Nou nan paramèt, nou prale nan diskisyon. Diskisyon, n ap desann pa anba. Nou prale nan historique des discussions. La, l ap di nou archiver toutes les discussions. Nou klike sou li, epi nou peze OK. La, n ap tounen. Lè nou rive sou WhatsApp la, nou wè la, tout diskisyon disparèt, yo nan achiv. Si ke ou bezwen deachive, ou bezwen pou ke tout kontak ou pa reparèt, ou prale nan 3 ti pwen sa yo ankò. Ou prale nan paramèt, epi nou prale nan diskisyon ankò. N ap ale pa anba, nan historique des discussions ankò. Epi y ap di w désarchiver toutes les discussions. Nou klike sou li, nou peze OK. N ap tounen, n ap fè back. La, OK, nou wè tout kontak yo, nou deja wè tout kontak yo retounen. OK? Li trè senp, trè fasil, zantray. Li pa difisil ditou. Ou renmen ide a? Ebyen, pataje si w poko fè sa, bay videyo yon jèm. Ou sa w ap tann toujou poko abòne? Ok, si ou ta renmen konnen ak kiyès mennaj ou pale plis sou WhatsApp, li pa difisil, nou pral montre w kòman w ap wè sa. Ou prale sou WhatsApp, w ap klike sou 3 ti pwen ou wè adwat anlè yo, w ap klike sou paramèt, epi n ap prale nan stockage des données, n ap prale nan gérer le stockage. Ou wè depi w rive la, w ap wè moun ou wè an premye nan diskisyon an, sa vle di se li menm ke moun nan pale plis sou WhatsApp. Li pa difisil, ok, li trè senp. Eben, si w potko abòne, sa w ap tann ki fè w poko abòne? Ou pa renmen ide a? Ou pa renmen travay m ap fè a?